Vanessa chérie, mwen pa konnen w, se Mikaben mwen konnen. Se Mikaben ki atis depi lontan m te konn ap tande yon 24 desanm, depi lè m te jèn tifi, m t ap boujonnen tete. Vanessa te pote yon premye madam, nou te pran l a de kè. Vanessa te pote yon dezi, vin pote w, nou pran w a de kè. Men pa panse nou pral renmen w pase, men m di Vanessa. Mikaben te pote yon premye madam, nou te pran l a de kè. Mikaben pote w an dezyèm nan moman an la, nou pran w a de kè. Ok? So, kote w voye kaka a tou, n ap fè w wè kaka a. Pa panse nou pral renmen w pase Mikaben. Ok? Nou pa pral renmen w pase Mikaben. Sa w fè a li wrong. Ou se madan marye, se vre, men nan moman w fè sa w fè a la, li pa gen rapò a madan marye. Ok? Paske e pa kay kote w rete a, m pa konn si se achte Mikaben t achte l pou ou. Si se achte Mikaben t achte l pou ou. Si se lwe l te lwe, moun yo pa vin mande w kay. Paske w marye. Yo pa t ap janm fè aksyon sa tou. Men, bagay ki gen rapò a biznis, ki legalman, menm ke l pa t legal, mezanmi, devan zye pèp la depi 1999, 98, menm ou menm ou te konn wè sa k t ap pase, paske m kwè ou pa gen moun ki pa t konn tande Mikaben. Yo! Anvan w te fè sa w fè a, menm ke w panse w smart, fò w te fè yon panse. Paske gen bagay menm pèp la lè l tande l ap ba w tò. Menm pèp la, paske Ti Lyon avèk Mikaben, non Mikaben sa a, se pa ou menm an 2022 k ta sipoze trademark li, madan Mikaben. Se pa ou menm an 2022 k ta sipoze trademark li. Se pa ou menm an 2022 k ta bezwen trademark li pou lajan sa k labank lan pou w bezwen pran l pou ou. Pou ta bay moun, pou ta bay Ti Lyon sa w vle ladan l. Men non. Li lèd. Menm ke nou entèlektyèl, nou gen fanmi k ap travay nan taks, k ap fè dis, k ap fè dat, nou konn lalwa, se nou k pi konn lalwa, men mezanmi, li pa bèl. Menm ke non sa wi, Ti Lyon avèk Mikaben pa t janm, paske anpil Ayisyen pa janm trademark non yo. Pi fò Ayisyen la ki gen biznis, lè w pran le ka de anpil atis, yo pa janm trademark non an. Paske nou gen tanperaman ayisyen an nan tèt nou, nou vin met nan tèt nou a Mikaben, kiyès ki pral trademark non Mikaben? Bon menm ke moun sa trademark li, sa l pral ka fè avè l? You know, se tankou bagay sa yo anpil nan nou panse ki fè nou pa janm mete afè nou legal. Ki fè demen si Dye ve nenpòt moun ka pase, li fè yon kou sou nou. But when it's about trademark, e pa menm bagay la paske gen anpil prèv pou pote ale. Ok? So e pa ou menm ki pou ta fè l. Epi tou nan dat ou fè l la Mikaben potko antere non. Come on. Antèman Mikaben potko chante non. Ah. Come on. Sa vle di nan moman an la ou pa t tris de mò a. Ou pa t ap tankou nan yon moman difisil. Ou pa t ap travèse yon moman difisil. Vrèman vre. Pa t gen moman difisil ki t ap travèse. Se bagay lajan k t ap ki te enterese w nan moman an. Come on. Yon moun ke w te renmen, yon moun ki te prezante w devan pèp la la, ki te pran swen w, ki te jwe wòl gason ni. Pil diskisyon pase ant li menm avèk yon lòt jèn atis. Li mete w an valè. Yo! Come on! Jounen jodi an pou se non w pou yo wè nan malpwòpwete sa yo. Come on! An men ou kay ou tou. Si yo di ou k tiye l, menm ke s on bagay k ap sonnen mal, paske kote l te mouri an, petèt anvan l al jwe a se ou k te ka fè l fè yon jalouzi nan telefòn, ki fè l fè yon move san, ki tiye li, sa ka fèt tou. Men si yo di sa mezanmi, moun yo ap gen rezon.